Lapè Bondye avèk nou. Non mwen se Pastè Paul Berthold e mwen ap pale avèk nou de la première Église de Dieu Évangélique Haïtienne de Lakeland. Ok, jodi a nou pral kontinye avèk etid nou. Dènyè fwa nou te kite nan Jenèz 6 e jodi a nou konte pase sou Jenèz 7 a 9. Nou p ap kapab li avèk ou vèsè pa vèsè, men n ap eseye sèlman touche e pou nou fè tout pwen majè yo pou kapab konprann, paske sètansi si yon moun ou pa konnen tout Bib la, ou kapab pran nan anpil pyèj, paske gen anpil fos doktrin deyò. Donk, si w gen yon bagay ou pa konprann, mande pastè ou oubyen mande yon teyolojyen, yon moun ki gen Espri Bondye avèk li. Paske se pa sèlman li Labib, men fò w rete nan lapriyè epi fò w gen Espri Bondye avèk ou. Ok. Ok, an nou wè si nou kapab jwenn premye ekran an. Ok, dènyè fwa nou te fini avèk chapit 6, avèk chapit 6. Sonje nan chapit 6 la te gen pwoblèm avèk anpil jeyan ke Bondye te blije elimine pou l kapab sove Noye avèk pitit li yo. Li te sove fanmi sa a pou l kapab kontinye avèk plan li pou l sove limanite. Nan chapit 7, n ap sèlman touche chapit 7 e 8, paske vrè kote nou vle aksantye jodi a se nan chapit 9. Donk, n ap eseye pa fè li, pa mete moun nan dòmi, moun ki deja konn Bib la deja, pou fè yo, pou dòmi pran yo, e moun ki poko konn Bib la ditou, pou omwen nou bay ase pou yo kapab konprann tou. Paske se pa tout moun k ap etidye Labib sètansi. Donk, kòm anpil moun konnen ke gen anpil kote kounye a la, yo pa vle moun mache a Bib. E petèt, sa p ap gen twò lontan kote si yo ba ou avèk yon Bib, l ap yon pwoblèm pou ou. Donk, si ou pa konnen Labib, piske apot Pòl nan Tesalonisyen deja avèti tout moun ke pral gen yon apostazi, ki vle di tout moun kòmsi pral sanse pèdi laverite, vrè verite a, yo pral tonbe ann apostazi, epi lè sa a ke l ap fasil pou antikris la pou l kapab antre. Paske se sa l di, li di avan, pral gen yon apostazi, epi l'homme de perdition, lè nou wè sa ke Danyèl, pwofèt la, te pwofetize, fils de perdition, kote w wè abominasyon chita kote l pa dwe chita, ki vle di ke antikris la ap vin avan, l ap di se li menm ki Kris. Sonje gen de mo pou kapab sonje, ante Kris avèk antikris. Ante se avan Jezi vini, antikris vle di kont Kris. Donk se antikris la k ap vini avan e l ap desevwa anpil moun. Jenèz 9, vèsè premye di nou ke Bondye te beni Noye avèk pitit li yo, avèk twa pitit li, Sèm, Kam e Jafèt. Li te di yo pou yo kapab miltipliye epi pou yo ranpli latè. Ranpli vle di refè yon bagay, ki vle di latè te ranpli, li elimine nan Jenèz 6. Donk kounye a w ap refè l, w ap miltipliye, kwase, miltipliye. Donk nou wè ke tout nouvo kòmansman Bondye fè, menm jan nou te wè avèk Adan e Èv, Adan e Èv, Satan te toujou rantre. E pou Satan rantre, fò te genyen yon pòt dantre. Paske Satan pa kapab rantre fè dega si l pa jwenn yon twou vid. Se sa k fè ke Labib toujou ap montre nou pou nou kapab toujou rete an evèy, an evèy, epi pou nou bouche tout twou pou Satan pa kapab antre. Pou moun ki pa byen konprann sa ki vle di, pa egzanp, yon moun k ap pran dwòg, li fasil pou Satan posede w. Si w ap pran dwòg, Satan ap posede w fasil. Se menm jan si w al nan rantre nan fònikasyon avèk nenpòt moun, si moun sa se yon dyab li ye, Satan ka sòti sou moun nan, li rantre sou w fasilman. Donk, ki vle di si w kite pòt dantre, se ou ki konnen. Donk, nou wè la a ke Bondye li menm te ap goumen pou Noye avèk fanmiy li. Poukisa? Paske Bondye pa te vle ke Satan detwi limanite ke li menm li te kreye. Paske fò l pwoteje, paske li gen Redanmtè li, Jezi, ki gen pou vin fèt atravè menm imanite sa. Se sa k te pase nan Jenèz 6 pou moun ki te wè videyo avan an. Oke. Donk, nou konnen tou ke tout nouvèl kreyasyon pwovoke lòt tantasyon. Ki tantasyon? Se de tantasyon k te genyen la. Noye te tante pou l bwè anpil diven. Li tonbe sou. Li kite yon pòt ouvri. Epi, Kam tou, eskize mwen, Kam tou te tonbe nan tantasyon, li tonbe nan fònikasyon. Oke. Donk, anpil moun ap di, ki fònikasyon sa a? M te kwè Noye, m te kwè Kam se papa l li te wè toutouni. E pa gen anyen konsa ki ekri nan Bib la. E nou pral montre w sa. Premyèman, ou sonje nou di w gen de twou vid la, Noye, nan Jenèz 9 vèsè 21, te sou, epi Satan rantre pou fè dega. Nan Jenèz 9 vèsè 22, Kam, papa Kanaan, sonje ke nan kòmansman li te di w Bondye te beni Noye avèk pitit li yo, Sèm, Kam e Jafèt. Donk Noye pa te modi Kam, Noye te modi pitit Kam, Kanaan. Yo di w la nan Jenèz 9 vèsè 22 ke Kana e a Kam wè nidite papa li. Kisa k nidite papa li? Gen anpil moun, mesye ki nan sèkt omoseksyèl yo, ki panse ke omoseksyèl la se yon bagay nòmal, e kounye a nou se pa de sa n ap pale, men nou vle fè w konnen ke gen anpil nan yo ki di konsa ke Kam te nan omoseksyalite avèk papa li, ki fo, ke Labib pa di sa ditou. Piske mwen toujou fè nou konnen, m pa bay opinyon, m ale strikteman selon Labib. Si yon moun ap vin pale avèk mwen, depi ou koumanse vini avèk opinyon, m pa pran opinyon paske sa yo pa opinyon pa m. Se chita pou chita pou pèdi tan w etidye Labib pou w kapab wè epi pou w priye pou Bondye kapab eklere w atravè Sentespri li. Premyèman, kisa Labib di apwopo de la nudite de papa? Li di w konsa nan Padon, ban m ba ou vèsè a. Nan Nonb 13 vèsè 33, li di w konsa ke yon moun pa gen dwa dekouvri nidite papa li, paske nidite papa yon moun se madanm li. Ban m wè si m ta kapab ba w vèsè a, m pa vle mete mo pa m. Ann ale nan Nonm 13 vèsè 33. Jenèz e Levitik, Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm, ok. Levitik 13, vèsè 33. Ok, Levitik 13, vèsè 33. Anpil lè, anpil fwa m prefere ale nan Bib la dirèkteman. Ok. Vèsè 33 di nou, Padon, se Nonm 13, vèsè 33. An nou pran Levitik la dabò, nou gen Levitik 20, vèsè 11, paske se nan Levitik mwen tonbe. Levitik 20, vèsè 11, ki di nou, li di nou yon moun ki kouche avèk madan papa li, ki vle di lè m di madan papa li, li kapab konkibin tou, menm jan nou konnen lontan nan Ansyen Testaman, moun te konn gen yon madanm, te konn gen konkibin tou. Ki vle di e pa madanm sèlman, konkibin madanm lan, si ou menm se yon pitit, w al touche yonn nan yo, ou dekouvri nidite papa w, ki vle di ou mete papa w toutouni. Se sa y ap pale la. Yo pa pale ke kòman m ta ka di w se ni ke Kam te nan afè avèk papa li, ni yo pa pale de Kam se wè l wè papa l toutouni. Tou sa se pa sa Labib la di. Donk Labib di w la nan Levitik 20, vèsè 11, li di w nenpòt moun ki kouche avèk madan papa li, li wè nidite, li wè papa l toutouni. Se sa l vle di w la. Donk ki vle di ke lè yo di w ke Kam te wè papa l toutouni, se sa y ap pale w la. Bib la pa ale, pa te ale presizeman pou l te di w ke ni se te konkibin Noe oubyen si se madanm li dirèkteman. Donk, se sa fè ke nou menm nou pa kapab kòmante sou sa. Men nou konnen sa sa vle di lè w wè papa w toutouni. Se sa Labib vle di. Lè w wè papa w toutouni, se madan papa w al touche oubyen konkibin papa w al touche. Se sa l vle di. N ap ba w lòt vèsè a kanmenm, se nan Nonm 13. Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonm. Ok. Nonm 13, vèsè 33. Ok. Nonm 13, eskize mwen. Non, se pa Nonm 13, non. Siman se Levitik. Ok, li di w konsa nan Nonm 13 vèsè 33, genlè m ekri vèsè a mal, men li fè w konnen, Ok. Genlè se Levitik 13 vèsè 33. Padone mwen. Ok. Bon. Ok, nou pa pral pèdi twòp tan nan sa. Men m a vini avèk vèsè a pou ou la pwochèn fwa. Men vèsè a di ke ou pa sipoze wè nidite papa ou. Ou pa sipoze dekouvri nidite papa ou. Paske, si w manyen madanm papa w, se nidite papa w ou dekouvri. Donk, nou pa pral pèdi tan nan sa. Men ou menm, ou kapab mande nenpòt pastè oubyen teyolojyen, y ap ba w tout ekriti yo. Y ap ba w tout vèsè yo. Oke, sonje ke m fèk sot di nou ke te gen yon pòt vit ke Satan antre, e Noe te sou. Satan kapab antre fasil, epi Kam tou te tonbe nan fònikasyon. Donk, si w ta gade nan Ezayi 28, vèsè 6 a kontinye, li di w konsa ke Bondye se toujou yon fòs pou moun ki toujou pouse batay la nan kan, deyò kan an, kòmsi w kenbe batay la nan pòt, deyò pòt la, ou pa kite batay la antre lakay ou, ou pa kite Satan rantre. Depi Satan fin antre, kounye a se pwoblèm. Donk kounye a ou pral tande curse, ou pral tande yon pakèt bagay. Donk se sa k fè ke nou wè nan Jenèz 9 e vèsè 22, toulède mesye sa yo te tonbe, ni Noe ni Kam. Se òm yo ye. Donk, nou wè ke Noe vin sanse modi Kanaan. E nou pral eseye konprann kisa malediksyon sa a te ye. Nati malediksyon sa a, sè ke se pou Kanaan, pitit Kam lan te vin tounen esklav de lòt frè. Oke, an nou fè yon ti pale sou sa avan ke nou antre pi fon. Gen yon esklavaj nan epòk mesye sa yo, nan epòk Izrayèl, avèk vin gon esklavaj tou nan, depi nan zòn Farawon. Esklavaj sa yo pa menm. Esklavaj nan Ansyen Testaman, se te yon esklavaj, si se antre frè Izrayelit, youn pa ka peye lòt epi li fè lòt la al travay pou lajan. Esklavaj sa a kapab dire jiska 7 an. Aprè 7 an, w ap voye moun nan ale lakay li, epi w p ap voye l lè men vid, w ap ba li dekwa pou l viv. E si se yon moun ki pa, si se yon etranje k ap viv pami Izrayèl lè sa a, esklavaj sa a kapab dire jiska 50 an. Poukisa? Paske chak 50 an, yo sonnen twonpèt jibile, kote yo voye tout esklav al lakay yo, epi yo ba yo dekwa viv. Gen sa ki rele redanmsyon. Se sa fè ke Jezi se redanmtè nou. Jezi te vin peye dèt nou. Men se pa t dèt nou pa t kapab peye a, menm jan tankou esklavaj sa ke m ap pale la, men se te dèt peche. Sa nou te dwe apati d'Adan e Èv. Donk ki vle di ke nou wè esklavaj sa ke li te pale la a se pa yon esklavaj pou detwi. Esklavaj Farawon se te yon esklavaj pou detwi. Esklavaj ki te kòmanse depi nan ane, nan kenzyèm syèk yo, se te esklavaj pou detwi. Donk ki vle di, depi nou fin konprann sa, n ap wè ke malgre ke Noye te modi Kanaan, men li pa te modi l yon fason pou touye l. Donk se sa k fè m fè diferans ant de esklavaj sa yo. Dotan pli, dotan pli, toulè de te peche. Sonje ke David te di ke menm si manman m ak papa m abandone m, Letènèl ap rekeyi mwen, Letènèl ap fè m gras, Letènèl ap pran m. Donk se te sa k te pase la. Granpapa Kanaan te modi li, Bondye li menm, li vire bagay la pou Kanaan. Donk ki vle di, menm si ke malediksyon an tonbe sou Kanaan, men sonje ke Kanaan, se la ke tout bagay kòmanse. Se de Kanaan ke, pa egzanp, Kanaan, kisa ki Kanaan? Kanaan se li menm ki rele Izrayèl kounye a la, ki rele Jerizalèm kounye a la, kote ke pitit sa a te kòmanse, pitit Kam sa a, kote l te kòmanse a, se te Kanaan l te rele. Oke, donk ki vle di, m vle fè nou konprann trè byen, La ankò gon pil bagay la gen moun ki rantre an kesyon de ras la bagay sa pat janm yon pwoblèm lontan paske tout moun lontan sa yo te konnen ke se pat yon kesyon de ras se te yon kesyon de sentete se te yon kesyon de pitit Bondye avèk pitit dyab. Se te sa sèlman ki te konsène yo. Donk ki vle di, menm lè n ale nan Jezi, gon pil moun k ap goumen, k ap di Jezi se te blan, Jezi se te nwa, eksetera. Men, se pa te sa ki te enpòtans lan. Donk ki vle di, se sa ke nou wè la ke malgre yon pil moun k ap pale konsa yo pa konprann. Se pa kò Jezi a, e pa pati flèch, pati chanèl la. Se pa pati chanèl la ki konte. Paske sonje byen ke Bondye te vin sanse apati de Jida. Ou konnen ke pitit David la sòti de la tribi de Jida. Ki vle di nou pral wè kiyès ki Jida, epi pou nou konnen tou ke se li menm ki sanse gran gran papa David, de David menm vin bay Jezi. Men tou sa toujou, sonje, se pa kò a, ki konte, kò ki t ap mache sou latè. Se pa kò sa a, lè Jezi t ap priye nan dènye priyè l pou lèzòm, li te di, Papa, glorifye mwen, menm jan avèk glwa ke nou te genyen depi lontan, nou te toujou genyen ansanm. Ki vle di ke Espri Bondye ki te nan Jezi a te deja egziste avan kò sa a ki te vin fèt atravè Mari. Se sa k fè ke Jezi pa gen papa. Se sa k fè ke l te fèt san yon òm. Se sa k fè lè Mari te di, Kòman m pral fè yon pitit, m pa janm konn okenn gason? Donk, ki vle di kò sa a, se pa nan syèl li te sòti. Se sa pou nou konprann. Paske gen anpil moun ki gen pwoblèm, ki genyen moun k ap vin pale nan tèt yo, gen anpil moun k ap di konsa ke kretyen yo, yo gen twa Dye. Non! Kretyen yo pa gen twa Dye, nou gen yon sèl Dye. Dayè, m kwè se nan Detewonòm 32, ki rele Shema d'Israël, ki vle di kòmsi m ta ka di w, se kòmsi se yon salitasyon o drapo. Kòmsi depi yo rankontre ansanm, Moyiz di, Écoute, ô Israël, Éternel, ton Dieu, est un seul. Ki vle di, si w gade nan ebre a, w ap wè premye mo a, Elohim, se yon mo pliryèl. Li di menm si w ta wè l parèt fò w di se plis ke yon dye, Elohim, men se yon sèl li ye. Ki vle di menm si w wè yon ti moman se le Père, le Fils, oubyen le Saint-Esprit, Bondye se yon sèl li ye. Se sa k fè ke w wè ke nan Ebre, nan premye chapit Ebre, lè otè a ap pale, se te yon liv anonim, ou kapab wè sa nan entwodiksyon ke m te ba ou, Introduction de la Bible. Lè l ap pale, li di konsa ke sakrifis ou pa t bezwen, men yon kò ou te prepare pou mwen menm. Yon kò sou latè. Èske nou konprann trè byen? Ki vle di ke se pa kò Jezi t ap mache sou latè a. E sa fè gen moun ki rete kareman, yo fè yon pòtre, yo mete yon blan, oubyen yo fè yon pòtre, yo mete nwa. Se pa sa ki tout bagay la. Men Bondye li menm nan konpasyon li, menm Kanaan ke Noe modi a, se la ke Jezi sòti. Ou kapab wè sa nan Jenèz 38, vèsè 29 e 30, kote Jida, ou konnen Jida se li menm ki papa tribi de Jida, li al kouche avèk Tamar, bèlfi li ki te yon Kananeyèn, ki te sòti Kanaan, ki te grandi Kanaan, ki te fèt Kanaan, pitit Kanaan. Kanaan, e pitit Kam. Konprann trè byen sa m ap di la. Ki vle di, Kanaan se te pitit pitit Noye ki te modi li. Donk, ki vle di ke si w gade nan Jenèz 38, Jida, papa, gran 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 papa Jezi, t al fè pitit avèk Tamar, ki te bèl bèlfi Jida, ki te refize ba l dènye pitit gason li, paske lontan lè yon frè mouri, lòt frè a sisite yon posterite avèk frè ki mouri a. Donk, kisa, m kwè se Chela, m kwè ke dènye pitit la ta sipoze marye avèk Tamar la, e Jida pa t vle bay pitit la, so Tamar degize kòm yon pwostitiye, epi l kouche avèk bopè a, an palan de Jida, epi yo vin fè, li vin fè jimo. Se sa w ap wè la nan Jenèz 38, vèsè 29, 30, yonn rele Farèz, yonn ki rele Zara. E se menm yo menm w ap wè ankò nan Matye premye, vèsè 3, ki sanse ke se desandan Jida ki vin abouti a Jezi. Donk, ki vle di ke lè yon moun ou pa konprann, pito w mande yon pastè olye w al pran manti deyò a, olye w a, paske gen doktrin deyò a ki di pa gon blan k ap sove, ki di ke Jezi pa t vini pou blan, tout sa yo se bobin. Paske se menm jan ke w wè ke Satan te sèvi avèk blan pou oprese nwa, lè l fini avèk ou, kounye a l pral pran w pou fè oprese blan. Donk, Jezi pi wo Bondye pi wo pase bagay sa yo. Paske Bondye ki kreye ni nwa, ni blan, ni chinwa, Bondye te kapab chwazi yon blan si l te vle pou l te fèt nan David, li te kab chwazi yon chinwa si l te vle, li te kab chwazi yon endyen, men Bondye li menm, li chwazi moun li vle. E sa pa vle di ke Bondye pa konn sa l ap fè. Donk, konprann trè byen ke lontan pa te genyen bagay sa. Bagay sa pa t gen pwoblèm menm nan Labib. Mesye yo pa t janm mansyone bagay konsa. Ou kapab wè l atravè tout Bib la. Se yon sèl pwoblèm ki te genyen pou detache w de moun k ap sèvi dyab. Detache w de sa w te wè nan Jenèz 6, eksetera. Ann ale nan, pou nou kapab fini, ann ale nan konklizyon nou. Donk, sonje byen ke Pòl te fè nou konnen pral genyen gran apostazi k pou vini, ki vle di pral gen yon abandon, anpil moun pral kite laverite. E se paske yo pral jwenn anpil move doktrin. Lè ke Pòl fin di konsa pral gen yon apostazi, li di, epi fèt atansyon, nou pral wè ke fils de perdition pral chita nan Jerizalèm, deklare tèt li kòm Dye. E kòm mwen te di nan kòmansman an, se Satan k ap vini avan, e kounye a la, depi l fin kraze tout verite yo, paske gen anpil kote kounye a la ou p ap kite moun nan mache avèk Bib. Donk ki vle di si w pa genyen yon konesans de la Bib, lè antikris la vini ou p ap kapab distenge. E se pa yon kesyon de blan ou de nwa, Satan se yon espri, li kapab degize an blan, li kapab degize an nwa. Si ou menm ou pa konn labib, on sèl bagay ou konnen ou di Jezi se blan, Satan ap degize l an blan l pran w. Si ou menm ou pa konn labib, ou pa konn kijan pou distenge, ou pa gen espri Bondye avèk ou, ou di Jezi se nwa, se sa sèlman ou konnen. Lè Satan vini l ap degize an Jezi nwa epi pran w. Donk se pa la enpòtans sa, anpil pawòl ap fèt sètansi avèk bagay sa, men sonje ke Bondye li menm li fè sa l vle e lè l fè yon bagay se pou l sove tout kreyati li yo. Se sa k fè si w gade nan Jeremi 18, gen lòt kote toujou kote Bondye di w se pa volonte l pou ke yon mechan ta peri, men se pou mechan an repanti, pou l kite move chemen an epi pou l kapab vin jwenn li. Donk, ki vle di, sonje ke tout kreyasyon se Bondye ki te kreye. Menm Satan se Bondye ki te kreye li. Se yon sèl bagay, Satan pa kapab genyen redanmsyon. Jezi pa te mouri pou Satan, li pa te mouri pou anj ki nan dechi yo, move anj yo. Men, Jezi te mouri pou lòm, pou limanite. Se sa k fè, si w gade dènye videyo ke m te fè, w ap wè ke Satan, l ap fè tout sa l kapab pou l retire imanite a ki nan ou menm lan, paske si l kapab fè w transfòme w avèk an bèt, l ap fè l. Donk, mwen ta swete ke nou konprann trè byen ke yon moun k ap sèvi Bondye, si w pa konnen lapawòl, si w pa priye, ou pa veye, si w panse se vay ke vay konsa w ap viv, ou pa chèche konnen laverite, lè antikris la vini, e tan an pa twò lwen, e l ap desevwa w. Ou kapab li nan Apokalips 13, lè antikris la vini. Paske lè sa a, yo di w l ap vini tankou yon òm de pè. E anpil moun pral panse se Jezi ki vini. Se sa k fè Jezi te di, si w ta va wè li nan, si yo ta di w men l nan dezè, pa kwè yo. Paske li menm lè l ap vini, se yon bagay k ap fèt an un clin d'œil. Li di w menm jan w wè eklè a pati yon bò latè, l ale nan yon lòt bò, se konsa ke avènman Fils de l'homme la ap ye. Se pa yon bagay kòmsi ke, dayè, lè ke Jezi vini, ou p ap nan kò sa ankò, paske premyè rezirèksyon, lè Jezi vini, twonpèt la sonnen, tout sa yo ki kapab tande son twonpèt la, yo tout ap leve. Lè mò an Kris ap resisite premyèman. E nou tout ap an espri lè sa. Ki vle lè sa ke w ap an espri lè sa. Toutan w poko an espri, konnen ke se fo, se antikris, se fo Jezi ap ba w. Paske se yon bagay k ap fè rapid, w ap transfòme. Toutan se nan kò sa a w ye, nan yon kò mòtèl, e Jezi poko vini. Ok, donk ke Bondye beni w, nou swete kontinye avèk ou. La pwochèn fwa, n ap kòmanse avèk ou nan Jenèz 10. Ke Bondye beni w.